Mwen salye w menm k ap tande m nan moman sa a e mwen di w byenvni sou chanèl la. Si se premye fwa w patisipe avèk nou, non pa m se Loutchie. E sou chanèl sa a nou pale de tout sa ki gen rapò avèk relasyon w avèk Bondye, relasyon w avèk tèt pa w e relasyon w avèk lòt moun. Si w santi tèm sa yo se tèm ki te ka enterese w, m ap envite w pou abòne a chèn nan. E konsa ou va pa pèdi ankenn videyo ke mwen va mete. Jodi a mwen vrèman vrèman kontan avèk ou paske se premye videyo nan ane an. E donk m ap pwofite swete ou yon ane ki chaje avèk benediksyon. Mwen pap vin di ou ke ane sa se ane paw lan, ke tout bagay ap byen. Non. Paske ane yo pa pou nou, sinon ane yo se pou Bondye ke yo ye. Paske lè nou pati sou pant sa kote ke nap deklare ke ane an se pou nou li ye, wi pa gen anyen de mal nan fè jan de deklarasyon sa yo, paske se sa se byen pou nou pale pozitifman, pou nou pale avèk fe. Men pafwa tou, fò nou fè atansyon avèk kòmsi kan ki bò kè nou ye nan sa nap di an. Lè ou di ke ane an se pou ou, ou di li paske ou kwè ke tout plan ke ou genyen pou ane an li baze sou pawòl Bondye yo, li baze sou volonte Bondye, oubyen ou jis di l pou w di, oubyen paske ou panse avèk pwòp fòs pa w ou ka fè ke tout bagay sa yo reyalize. Paske lè ou kòmanse ap kòmsi mete tout plan ke ou ta renmen yo sou pwòp fòs pa ou, oubyen sou pwòp volonte pa ou, kisa ki pase? Lè ane an kòmanse ap pase e ke youn nan sa ke ou ta renmen yo, kòmsi yo pa reyalize, ou kòmanse pèdi lafwa, ou kòmanse dezespere, ou kòmanse dekouraje, pa vre? Men, lè ke tout plan sa yo, ou mete yo sou do Bondye, ou di Bondye ke men plan ke mwen ta renmen, mwen fè w konfyans, paske m konnen ou se yon Bondye, ou se yon moun kòmsi k ap sipòte m, menm si sa ke ou ta renmen pou ane an pa reyalize, ou trankil, paske ou konnen ou gon Bondye ki se bakòp ou, ou gon Bondye kòmsi menm si ou tonbe, ki ka ede w leve. N ap viv nan yon monn ki konstamman k ap chanje chak minit, chak segonn. Men gen yon verite ki pa chanje, gen yon verite ki rete stab, ok. Ebre 13 di nou ke Jezi se menm nan yè, jodi an e pou tout tan k ap gen tan. Sa se yon verite ki vrèman pwisant, pa vre? Kote ke nou ka konfye ke Bondye pa chanje. Yo toujou di pa gen anyen ki enposib pou Bondye, men mwen menm pèsonèlman, mwen kwè ke gen bagay ki enposib pou Bondye. Bondye pa ka chanje. Bondye pa ka kòmsi pa respekte pwomès li fè sou vi pitit li. Bondye pa ka bay pitit li do. Bondye pa ka kite pitit li soufri. Se sa k fè, jodi a, mwen vle raple ou 3 pwomès ke Bondye fè ou. Petèt ke ou te ka konnen yo deja, men pafwa nou bliye pwomès Bondye fè sou vi nou yo. Petèt tou, ou ka pa t janm konnen pwomès sa yo ke Bondye fè sou vi ou. Men jodi a, mwen vle raple ou 3 pwomès sa yo. Premye pwomès Bondye fè sou vi ou se pwoteksyon. Wi, Bondye fè pwomès pwoteksyon sou vi ou. Ou gen pwomès pwoteksyon sou vi ou. E m ap kite kèlke referans pou ou, ou ka al tcheke yo lè ou gen tan pou li yo, pou ekri yo, ou ka koke ou nan yon kote nan kay ou, kote ou ka wè yo chak maten, ok, m pa konnen, nan pòt chanm nan, nan tèt kabann nan, nan vit ki nan twalèt lan, kote ou vle, jis pou ka raple ou de pwomès sa yo, ou gen pwomès pwoteksyon sou vi ou, menm si nenpòt bagay ki te ka vini atake ou ane sa, m vle ou konnen ke ou gon Bondye k ap pwoteje ou, menm si nenpòt pwoblèm te ka vini ane sa, mwen vle fè ou sonje ke ou gon Bondye ki se bakòp ou, ok. Dezyèm pwomès ou gen sou vi ou, se pwomès pwovizyon. Wi, ou gen pwomès pwovizyon sou vi ou e m ap kite referans yo pou ou, ou ka ale chache yo. Ok? M ap envite w tou pou kòmanse kòmsi fikse priyorite w, pou kòmanse aprann mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè. Se pa ke kòmsi, bon non, lè m gen tan, m ap priye. Oubyen jodi a mwen leve, m vrèman pa sou sa, fò m prepare timoun yo pou y ale lekòl, m ale nan travay lan e tou sa, kòmsi tèt chaje. Non. Nou sipoze aprann kòmanse fè tan pou Bondye, ok, ou konnen a 7 è w ap leve timoun yo pou y ale lekòl, ok, leve a 5 è, jis kreye yon ti tan, yon 10 minit, yon 5 minit, pou pase tan avèk Bondye. Se pa ke tout sa w ap fè, Bondye an deyò de sa w ap fè oubyen an deyò de vi ou. Sinon, Dye sipoze au centre de tout sa w ap fè e ke tout sa w ap fè yo sipoze alentour de Dieu e ke Dye au centre. Paske, kwè m si w vle, mwen ka sètifye w sa, paske sa se eksperyans mwen. Lè w mete Bondye an premye nan tout sa w ap fè, li p ap janm kite ou dezyèm, li p ap janm kite ou twazyèm, li p ap janm kite ou dènye, sinon w ap toujou tèt e non ke. Twazyèm pwomès ke Bondye fè sou vi ou, se pwomès fòs pou ka kontinye. Wi, Bondye fè pwomès fòs sou vi ou. Nan Filipyen, li di li ke tout bagay ke mwen ka fè yo, paske mwen genyen Jezi avè m k ap fòtifye m. Men mwen pa konnen si nou konprann byen kontèks vèsè sa a, ok. Tout bagay mwen ka fè l nan Jezi an, se pa avèk fòs pa m, paske mwen menm avèk fòs pa m, mwen pa ka fè anyen de bon. Mwen menm avèk fòs pa m, mwen pa ka fè anyen ditou. Tout bagay mwen ka fè l nan Jezi k ap fòtifye m nan, se Jezi atravè de mwen menm k ap fè bagay yo. Ok, lè m santi m pa kapab ankò avèk maryaj sa, oubyen lè m santi m pa kapab ankò avèk pitit sa paske l ap ban m anpil pwoblèm, oubyen lè m santi m pa kapab ankò avèk chèf de travay sa ki pa vle wè m nan, oubyen yon konpay nan travay mwen ki pa vle wè m nan, lè m santi kay lan m pa ka peye l, oubyen pwoblèm lavi an, tout bagay yo, tout kaos mond lan, lè m santi m pa kapab ankò, se pa paske avèk fòs pa m m ap kontinye, men avèk fòs Jezi nan mwen menm m ap kontinye. Paske li di li nan Izayi ke moun k ap espere nan Bondye yo, yo va vole tankou èg, e ke yo va kouri, yo va pa fatige, Bondye va renouvle fòs yo chak maten. Se pa paske avèk fòs pa m m ap kapab, men se paske Bondye ap ban mwen fòs. L ap ban mwen fòs pa l ke atravè de mwen menm, li va aji, li va fòtifye m pou m kontinye nan tout sa ke m ap pase nan vi sa. Ok? Mwen di w mèsi paske w te gade videyo an. Mwen swete ke li te ka ankouraje w. E si w panse ke l te ka ede yon fanmi, yon zanmi, m ap envite w pou pataje l. Ok? E m ap di w kenbe rèd, pa moli. Ok? Pòte w byen. N ap wè a la pwochèn.